ka kanpe l antre anndan m konsa pou l ap pale de pitit mwen konsa, ou di m konsa l pa gen anyen avè m. Verifye. Eske mesye sa w ap pale a k rele Bensi a, eske se menm ka? Ou ka pran 2 ka ou konpare ou ap wè se menm. Ka pa w la se yon ka, ka pa m nan se yon lòt ka. A vle di, lefèt ke se ka pa m nan se pa menm ka. Se menm ka, tout ka rete ka. Merizier, pa fè m sa. Nou mele pèp la. Niki, fò nan nivo pou konprann sa m ap di w la cheri. Mele. Ou pa konprann mwen tou non. M konprann ou. Ou pa, ey! Ey, nou mele. Ban m esplike w ka Bensi a, apre sa w a esplike m lòt ka w ap pale a. Pou wè si yo se menm. Ann gade. Ka Bensi. Bensi nan pwoblèm Sendomeng, tout moun ap bat bouch yo nan dosye a. Epi ou menm ou rive nan dènye lè, ou bat bouch ou tou. Ki pa yon pwoblèm, se bouch k ap bat. Epi li menm li moute, li reponn ou plis ke jan w vin frape l la. Paske gon jan w frape moun nan sou entènèt la, ou frape l fò. Paske pa bliye pa nenpòt moun k ap frape l, se Nikita. Ou gen moun k ap gade w, gen moun k ap tande w. Ok. Ou frape l. Epi l moute l vin frape w tou. E ka sa wi, e 2 ka diferan wi. Ka pa w la avèk ka Bensi a, se 2 ka diferan. Se yon ka entènèt li ye, se yon zen k ap bouyi sou entènèt la epi ou menm ou te foure bouch ou ladan l. Epi Bensi moute l vin ba w repons wi. M pa gen pwoblèm a repons lan non. Kounye la banm di w yon bagay, pou ou menm ou panse Bensi. Tèt mwen plen kat. E, Merizier. Bensi pa gen pwoblèm avè w baz. Merizier. Se entènèt k ap fè kaka. Si li, ou pa ka di, si l pa t gen pwoblèm avè m, li pa t ap antre 17 longè konsa. Dayè m pa t joure l nan sa m t ap di yo. Premyeman, ou pa ka vin di m ki kote l antre. Dezyèmman, baz ou te joure l te fè menm bagay ansanm avè m. Menm sa m te di yo, baz ou te di l. Baz ou te di l. Jodi a li, m pa gen pwoblèm. Tout sa yo tou m pa gen pwoblèm non, m asepte. Men ou menm jounen jodi a, daprè tout sa k ap pase, okontrè, ka pa w la pi bon toujou. Se ka nouzotlote ansanmos. Mwen menm li pa konnen m. Ka pa m nan te ka pi lejèz. Haa! Lè w mande, ou pap konprann mwen. Kounya gade, gade kote w al antre, gade ki egzanp w ap pale m si m ap tounen avè w. Non, tout sa yo se ladann, tout sa yo ladann, paske pa bliye gen derespektan ki fèt, gen joure ki fèt, paske tout sa k mennen la se joure. Se derespekte moun nan derespekte w. Mwen menm se derespekte l derespekte m tou. Èske m vle m mete w klè? Klè kou dlo kokoye. Èske m mèt pale avè w tou Will? Will, Will, Will. E nonm mwen ye, m ap tande w, m ap konprann ou. Ou ka etidye moun. Depi moun nan gen movèz fwa, e tansyon n, sa k ap sot nan bouch li, aksyon n, ak li ap tou di w moun sa tou limite l. Klè! M ap pale avè w an granmoun, tande byen, m ap pale avè w an granmoun, gen kèk bagay m p ap fin detaye ba ou, epi ou menm w ap fin detaye rès yo pou kont ou. Wi. Ka papa boum nan, m etidye l. M ka dòmi menm kot a papa boum, dòmi nèt ale. Li pa p leve nan nwit pou l fè m way. Papa boum pa gen kè pou l fè moun mal. M di w sa deja met e l pwouve l sou entènèt la. Papa boum se nèg ki gyèt manman w rap epi l pase frèt kachi kow manti kaka k ap fèt. Li fè nen l plat, nen l bese lè w wè l fache, nen l bese sou konn sou nen e bagay yo. Plat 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 epi figi l vin bagay. Nad marinad, li p ap fè kaka. M ka dòmi avè l. Kounya sa se papa boum etidye l men lè w pran ka yon lòt moun ak moun nan sa k sot nan bouch li aksyon l se 2 bagay diferan se pa tout moun non w pral fè konfyans lan se la men se menm pou bò pa m nan tou wi nan di betiz tou. Bò pa w la pa gen anyen ladann cheri se Bensy k moute vin ba w repons se kaka k ap fèt lè Bensy di konsa w te ba l 1000 dola pou konyen 2000 dola l konyen manti kaka k ap fèt m konnen byen manti. Bon pito e te sa. Pati sa e sèl li ou tande. Lè Bensy di konsa ou te mande l konyen manti li di l ou pa konyen a 1000 dola m te ka fè l tou Bensy pa vakabon pase m. Sa pa t on pwoblèm non. Li pa on pwoblèm non. Ou panse se sa k pwoblèm nan? E tout antre anndan frechi sa yo, e tout antre anndan pitit sa yo, e tout antre anndan bagay sa yo, e sa yo. Enben pawòl, e sa w ap di la, ou pa konprann mwen. Ou menm ou gen dwa pran l pou pa anyen. Men gen de bagay lè moun di w li, ou pa konprann, gen bagay ki rele blaze moun, gen bagay ki rele derespekte moun. Fò w konn sa. Gon bagay ou pa konnen. M ap di w li ankò, ban m redi w li ankò. M ap toujou la avè w la pou jiskaske m konvenk ou pou m fè w konnen. Ou pa konvenk mwen. M konnen m pa ka konvenk ou. Li pa osi fasil men m ap fè w konnen ke. Sa k rele frap la daprè w menm? Gen moun ki pa konn frape moun pou li pa di yon seri de bagay, li pa konn kòman pou l frape w. Men, pliske l pa konn kòman pou l frape w, li pa konn doze frap. Tankou mwen menm nan frap mwen menm a papa boom. Gon kote m rive m fè lach nan frap la paske m wè m frechi twò lwen. Frechi twò lwen wap di nèg a bagay visye grangou gyèt manman w konn vin manje la e lè w konn vin vale. Men kote w konn chita. Kounya yow konsyans mwen vin repwoche m di gyèt. Epi moun Epi m rale frak la, m mete l sou kote, epi m depoze l. M di m rive twò lwen. Tout sa m ap di yo se manti. Men kounye a li menm se Bensy ki pral konnen èske l gen konsyans menm jan avè m. Sa l ap di yo tout se manti, afè pitit sesi, pitit sela. Men kounye a la e li menm ki pa konn fè frap e li pa konn doze frap. Men plis ke li menm li bezwen frape w a fòs. Li pa konn kote pou l pran w. Kounye a se la l oblije antre. Pitit sansib. Men se tout sa l ap di yo se kaka k ap fèt. Se la m vle pou w konprann nan. Se moun entènèt k ap gade yo k pa konprann kounye a w kite moun entènèt ap chaje tèt ou. Bensy pa di anyen vre ki bagay. Se kaka k ap fèt. Moun entènèt pa chaje tèt mwen. Se frap la. Si w frap la chache pou l ba w pou l demanbre w. Kounye a se la pou l pase. Lè w m te frape papa boum nan sèl kou sa m te ka frape l pou m vide l atè wi. Paske poukisa w konnen l konn vin lakay mwen vre. Men se kaka k ap fèt. Konsyans mwen di gyèt Merize w pale kaka bagay sa yo men. Li pa bon e w ap parèt lèd tou non sans. Epi m repliye. Men Bensy li menm ki poko ka fè l, Bensy pa ka fè menm jan avè m. M dakò avè w wi, men ban m di w yon bagay, sa w pa vle konprann nan, e li w pap janm konprann. Guys, m di w sa, ou ka, sa w di yo, se blag yo ye. Ou ka wè l, ou pa pran yo twò deranje. Men an menm tan, tande byen sa m pral di w la, an menm tan, gen de bagay ou di la, papa bon m pap janm padone w baz. Nah, papa m gentan etidye papa boum, papa boum konn se kaka k ap fèt cheri. Enben, enben, enben ban m di w yon bagay. E tòti a pa t moutre kòman pou yo touye l, e fason pou l soti tèt li e menm jan yo touye l. Ban m di w, m dakò avè w wi, ou ka di sa w vle, men reyalite ret reyalite, sensèrite ret sensèrite. Gen de pawòl w ap di yon moun la guys, moun sa p ap janm apresye w nan vi l jamè ankò baz. Menm lè l ta tande w mouri kounya, li p ap di ni bon ni bon, l ap kontan baz. Tout sa w di yo se reyèl. M ka bat yon bravo pou ou la, tande byen. M ka bat yon bravo pou ou la. Men se depann de moun nan. Gen moun ki rankinye menm. Gen moun se di priz tè k ap retire l sou lestomak li. Ou pa konn anndan kè papa bon. Gade, cheri. Non, papa bon pa nan bagay sa yo m di w. Papa bon se real nèg li ye. Se bri entènèt l ap fè. Lage kò w ladan. M konn tout sa deja. Se yon real guy li ye. Real guy. Pwoblèm ou ka gen ak papa boom se lè lap diskite avèw se li k pou genyen epi li pap pèdiw kaka epi e li moutre se li menm ki li menm nan e sa sèlman li pa konn desann li pa konn bese pou moun sa sèlman men pou diw aprè poul rete oh ou gadel kole Ou wè boudaw pandan ou wè Merize ap pale konsa guys papa boom pa fouti ofril yon manje poul manje la kè kè kontan. Te kwè m di w kòman nèg pòtoprens fonksyone sa m gen m pa manje avèl la te kwè m di w nèg pòtoprens se batay maten aprè midi manje ansanm. Sa m te genyen Linky? Nou pa gen anyen non. Sa m te gen a papa boum. Ou wè kaka k t ap fèt sou entènèt la sè m? Te gen bagay k t ap fèt. Ale di la w ap zanmi l la wi. Zanmi l ou ye. Zanmi papa boum ou ye Meridye. Niki m pa timoun piti non m etidye moun wi. M pa di w anyen non m mande w èske se zanmi w. M pa t janm gen pwoblèm ak papa boum. M pa t janm gen pwoblèm ak papa boum. M pa t janm gen pwoblèm ak papa boum. M pa t janm gen pwoblèm ak papa boum. Men, wi monchè. Wi. Na okipe na al fè menm jan tande pou yo pete fyèl nou. Papa, eh, banm di yon bagay Niki. Ou gen la, ou gen la pran tout, e pa tout moun non pou pran mete nan menm panye a. M di w sa deja, gen moun ou di la vrèman vre, depi wè bagay la te gentan pase an piblik. Moun sa rayi w, li tèlman rayi w, se veye l ap veye w wi. E pa tout moun, nou pa ka pran tout moun konsa non. Gen moun m di w konsa menm, gen moun ki konsa menm ki pa konn èlmi a moun vre, li pa kapab, kè l pa ba li. E gen moun ki pa ka fè moun mal pou yon bagay li te di avè l, ki te pou yon zen yo te fè. Gen moun ki pa gen kè sa. Fò w rekonèt sa, e sa m, e la m ye avè w, e sa m vle pou w rekonèt la. M dakò avè w wi. M dakò avè w. Mwen di w mwen dakò. Menm nan kapò la tou m retire Bensi pa gen okenn anyen mal avè w pou l ta rive lwen, pou l ta nan tiye ni sesi. Se yon frap ou ba li epi l vini li pa konn kòman pou l frape w pou w tonbe epi se la l frape w bip! W ap wè pandan m ap pale avè w la la frap li a tèlman lèd se paske l pa ka fè menm jan avè m pou l vin mande w eskiz wi. Pou l vin fè menm jan jan m te fè pou papa boum nan wi. Frap la ou wè l ba ou la gen anpil moun ki gentan dezapresye l wi jan l frape w la men li menm li pa kòmanse konsa pou l te frape w. Gen anpil abòne li gentan pèdi e gen anpil moun ki gentan fanm kou gason gentan di a monchè blòdò e jan mwen a monchè se premye fwa moun ap wè Bensy deraye konsa men li menm jan w vin sou li a li pa wè lòt jan pou l te vin sou ou e fò l vide w atè fò l ba w E sa w pa konprann nan e sa w pa konprann nan wi m pa t joure l non. Ou pa t joure l men lè w di sa pa gen fanmi Visye volè gyèt manman w al travay pa bliye nèg a sou rezo gen anpil moun kap gade an menm tan tou te gen bèl pawòl ladan mwen menm m tap gade. gade, e patizan mwen. Wè, ban m di w Niki, wè ekip mwen, e patizan mwen, men frap la te di. Te gen bèl pawòl ladan, te gen bèl pawòl. Non, frap la te di wi Niki, m p ap di w. Frap ou bay Bensi yo pa dous non. Lè w di kot fanmi, kot fanmi vòlè sa? Lè w di kot fanmi vòlè sa, ou manman k te fè l? Ey, mwen menm, m sote. Lè w ap frape Bensi a, m di gyèt mesye. Ey, ou wè tout lè w ap frape Bensi a? M di gyèt mesye, gad kot Niki al mete m non zen, men Niki t al foure m nan batay la, m p ap. Pase jan m wè w frape Bensi a, m di kolangyèt. Pase ou pa frape la rezèv menm. Ou pa ka vin la pou ap bay manti, kòmsi gen twòp bagay, men sa, men ni, pafwa pawòl yo gen dwa boule men verite a ladann. Paske pa bliye, moun ou wè ki frape w pi di a se moun ki pi renmen w pafwa. Tande byen. Ah men li klè sou sa oh. Bensi wap tande wi li klè sou sa. Banm bat bravo. Bensi ap tande pati sa. Paske pwoblèm ki genyen, pafwa lè nou panse lè yon moun pale, tankou wè Ralph m pale di ansanm avèk Ralph tou. Ou wè jan Ralph moute kòman l te pale, pa vre? Pwoblèm ki genyen nou pa konprann. Pafwa gen de pawòl yon moun ap di w, si w te yon moun ki te gen bon sans ou t ap mete kat la sou tab la pou w wè se nan bò li ye. Paske nan moman ke jenòm nan rive la, li fè twòp efò nan lavi l, li gen twòp opòtinite pou ta vin ap kreye yon bòz. Kote ke ki ka fè moun dezapresye w nan vrè vi. Se sa w pa konprann nan. Pandan se tan w gen tout opòtinite. Pa gen nivo. Entènèt banm di w cheri. Ay tande kòkòt. Entènèt pa gen nivo ladann. Pa gen moun ki fin rive sou entènèt. Fò w toujou kreye yon pakèt bagay. Fò w toujou ap kreye pou kenbe la vivan. Entènèt pa gen kesyon de m gentan entèl deja. Non! Fòk ou toujou la. Pa gen okenn moun ki pral chita la pou gade w paske w gentan entèl epi w rete la yo pa janm tande w ankò. Non, fòk gen yon bagay. E pa sa, e pa sa ditou. Sa w wè Bensi te fè a, se pou l ka rete Bensi, fò l ka rete, fò non an ka toujou ret la. Si w rete yo pa janm tande non Nikita, ou pa janm pale nan okenn dosye sou entènèt la, pèp la bliye w wi. M tou klè avè w wi. Depi w pa janm foure bouch ou la nan okenn dosye k ap pase la, pou w la, pou w vivan, pèp la bliye w. Kounye a gen moun nan li menm, fò l kreye yon bagay. Pou non an ka mache, pou blogè ka toujou ap koupe, pou bagay. Kounye a, ou menm, ou genlè pètèt ou gen dwa poko pran nan entènèt la, ou pi ou aprann nan sans pèsonèl, ou panse se yon bagay serye. Epi li menm tou, li di, gyèt, jan Nikita frape m nan la fò m ka reponn li. Epi li vin reponn ou konsa. Pa gen moun ki di l pa reponn. Pa gen moun ki di l pa reponn. M pa di l pa reponn. Li reponn jan l vle, nan fason pa l, it's ok. Men ban m di w, gen bagay kòmsi nou panse. Jan l te reponn ou an di anpil. Li te di anpil. Enben se sa m di w, a vle di, li menm li chwazi konsa pou l pale, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. E jiskaprezan m ap di w sa, pa gen anyen l di la yo ki deranje m. Yo pa deranje m. Ou konn sa k fè yo pa deranje m, Merizier? Premyèman, m se yon moun mwen pa aladriv. M pa yon drivayèz, m pa yon moun ki konn ap mache pran moun sesi sela. Dezyèmman, m pa yon moun ki konn nan ranse ansanm avèk moun ti jèn nan entènèt ap tcheke, ap bagay. M pa gen konvèzasyon ansanm avè l. Nou pa janm pale yon jou nan vi m. Ou konprann? Se betiz li ka di m, li jis di m betiz. Men pa gen anyen nan sa l di yo ki reyalite ke l ka pwouve kòm yon bagay Nikita te annafè ansanm avè l. E se la li pèdi chèlbè l la tou. Non, enben se sa m vle pou konprann nan. Se la l pèdi chèlbè l la. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. La chérie, se frap entènèt li ye. Ou menm ou chita la ou poko ka konprann. Ou pa konprann li ki se frap entènèt li ye chérie. Fòk li di w yon bagay. Ou panse gen moun. M pa di l non non. Èske w panse gen moun ki pa kwè lè l di konsa 1000 dola te twò piti 1000 dola te voye ban m e 2000 dola pou ban m pou koupe a? Gen moun ki kwè w te ba l kòb la vre wi. Pa gen moun, sa e moun sòt parèy li k pou kwè. Enben sa m di w fòk moun nan di w bagay pou gen moun ki kwè pou se epi pou entènèt la chofe wi. Se sa k rele chofaj entènèt la wi. Men mwen menm m te di sa, mwen m pa gen pwoblèm, bon si l te pwouve kote m te di l hay menm m t ap fè l kado 4000 dola. Li pa ka pwouve w li paske li pa ka pwouve w li paske se bif entènèt li ye, bif entènèt pa gen prèv ladan l. Se fwap. Li gen prèv, yo konn mande, lè yo mande yo ba ou fò bay. Non, frap entènèt. Mwen menm la, nan zen mwen map pa pou m la gen prèv m pral mande gen prèv lè yo mande w fò w ka pwouve l. Fò w ka pwouve l. Enben se lè w pral parèt lèd la tou, lè w pa ka pwouve l. Pa bliye Merizier, ou gen konpran, ou gen konprann pa w, m gen konprann pa m. Gen de bagay ou vin ap di, pèp la pral vin mande w pwouve l. E se la pèp la pral vin ba w respè a tou, e se la pèp la pral vin derespekte w. Tande, pou kijan pa gen okenn prèv la? Pèp pa gen prèv pou l mande. Se yon bagay yo pot ba ou sou entènèt pran l. E pèp ou ye. Ou tande travay guys. Wi, klè. E pèp ou ye. E zeyèz nou ye, n ap tann zen yo pot zen ba nou. Ki prèv w ap mande? Yo pa pot yon zen ba ou? W ap vin mande prèv. Pa pito m ta vin mande, pa pito m ta yon moun ta vin mande m, m vin a yon bagay sou entènèt w ap vin mande m prèv. Prèv kisa? E pa fout zen m bezwen m ba w yon zen. M di w pa pa moun konn vin manje la lakay mwen la. M di w pa pa moun konn vin boukannen vyann kounye a w ap vin di m ba w prèv yon ti bout videyo. Ki prèv m gen m ba ou? M te di w prè m di w nèg a konn vin manje, l konn vin manje. Mèd! Ou pa konn wè l lakay mwen? Sa de malpwòpte. Kounye a mwen menm a konsyans pa m konnen manti e kaka ka fèt men m ap fout li frap la. E sa gen lo frape entènèt la wi. Èske nou tande travay? Kote m pa gen prèv m ba ou a? Moun nan gen prèv? Gen moun ki gen prèv? Kote w jwenn li? M kwè e kaka k ap fèt. Gen moun ki gen prèv. Si w konn pale a moun nan gen prèv. Bensi gen prèv? Enben, si w konn pale avè l, si w pa konn pale avè l, pa gen prèv. Se sa pou w konprann tou. Pase jan yo pale a la, si te gen yon bagay yo t ap poste l baz. Non, jan w ap pede pale a la, ou genlè panse Bensi gen yon prèv nan men l, jan w ap pale a la. Li pa gen okenn prèv nan men l non. E pa m pa pale de li menm. Mwen di w konsa gen de bagay lè yo mande w prèv fò w ka bay li. Fò w ka bay li. Otomatik ou di yon bagay ou bezwen pwouve wi sa w di a se reyalite se sa. Fò w ka montre l. Mwen menm si m ap di yon moun m konn pale ak entèl oubyen yon moun te bagay mwen, m ap pwouve l. M ap pwouve l. Ok Niki. Kisa w te panse? Kisa k te nan tèt ou lè w te frape Bensi a? Èske w panse Bensi pa t ap reponn? Sèl kesyon sa m poze w. M pa kè non si l te reponn. Nenpòt jan l reponn se reponn li ye wi. Ou te konnen l t ap reponn wi, men ou pa konnen si l t ap vin a vitès sa. M pa ka ap deside pou moun. M pa konn si w konprann non. M ka toujou pale nan yon bagay ou antre mal ou moute mal. M pa kè. M pa kè sa se ou menm. Ban m di w, ban m di w ki moun ki pale, ban m di w ki moun ki pale sou entènèt yo pa reponn. Ou konn sa fè Bensi reponn ou? E paske w se Nikita, ou gentan gon baz sou entènèt la, ou gentan Nikita deja. M ap garanti w, nenpòt ti grapyay sou entènèt la ki poko gen non, li t ap pale a Bensi konsa, Bensi pa t ap reponn. Ou wè ki valè moun ki te pale nan dosye a? Gen moun ki gen.